Ann koze, ann koze. Kozri Punchline. Chita. Chak madi a 3 zè 4 è e chak jedi 3 zè 4 è, n ap debat, n ap eksplike, nou konprann e n ap mete an aplikasyon, aplikasyon. Branche Media Info Levanjil sou YouTube, TikTok ak Facebook. W ap jwenn emisyon pa w la ki se Kozri Punchline, Punchline, Punchline. Bonjou, bonswa tout moun. Tou depan de kote ou menm ou branche emisyon pa w la ki se Kozri Punchline. E nou antre lakay ou ankò yon fwa, ou menm ki renmen branche emisyon sa, e pou nou pote pou ou sa yo rele punchline, e pou nou vin koze ansanm sou punchline sa yo ki non sèlman des conseils de la vie, men osi des citations, yo kapab tou, kèlkeswa sa li ye a, men lesansyèl se ke nou rantre lakay ou ankò yon fwa avèk emisyon pa w la ki se Kozri Punchline. Pa bliye abòne, abòne, e like, epi pataje, ede yon lòt moun swiv emisyon sa, paske anndan punchline yo, n ap jwenn anpil, anpil bagay. Jodi a, nou pote pou ou 2 punchline, 2 punchline ki baze sou aj. Lè m di aj, nan bon kreyòl la, nou kapab di laj, ki baze sou laj. Se 2 punchline sa ke nou pote pou ou jodi a. Premye a ki di, l'âge véritable, celui qui compte, ce n'est pas le nombre des années que nous avons vécues, c'est le nombre des années qu'il nous reste à vivre. Èske ou konprann sa k di a la? Ebyen, se de li nou pral pale, nou pral koze, nou pral bat bouch. Talè konsa aprè poz lan, mezanmi prepare yo. Dezyèm lan ki di, l'âge n'est jamais qu'un rôle dans le théâtre du monde. Les jeunes se veulent plus vieux, les vieux plus jeunes, et tous meurent de n'avoir pas été. Gen koze deja, ou mèt li, ou mèt li, li afiche, ou mèt li, ou kapab pran tout tan w pou li, ebyen talè se sou yo nou pral gen pou nou koze, se sou yo nou pral gen pou nou pote des explications pou ke ou menm ou kapab rantre anndan punchline sa yo epi pran yo kòm des conseils, pran yo kòm des choses vécues dans la vie et pourquoi pas pou ka pran nòt. Dòzèdeja nou pral pran yon poz, nou pral pran yon ti kout poz jan nou konn abitye fè l avèk salmis Naomi Sanon, Naomi Sanon ki te chante mizik sa. Pa gen moun ki kapab konvenk mwen pou di m ke Bondye pa egziste. Avan menm ke nou al bat bouch mezanmi, an nou odisyone mizik sa ansanm ki se salmis Naomi Sanon, pa gen moun ki kapab konvenk mwen. Li se Bondye ki te la avan, e Bondye ki la pou toutan. Pa gen moun ki kapab konvenk mwen pou di m Bondye sa pa egziste. Pyès moun pa kapab konvenk mwen pou di m Bondye sa li pa gran vre. Syèl ak tè a se pou li yo ye, lanati ak tout sa ki kreye. Syèl ak tè a se pou li yo ye, m ap kwè nan li pou letènite. Syèl ak tè a se pou li yo ye, lanati ak tout sa ki kreye. Syèl ak tè a se pou li yo ye, m ap kwè nan li pou letènite. Bondye ou gran vre, ou reyèlman vivan vre. Bondye ou bon vre, nan kè m w ap toujou renye. Pou lavi m ou se yon gran kado, tanpri rete avèk mwen. Pou lavi m ou se yon gran kado, m pa ta renmen yon jou pou ta ban m do. Pou lavi m ou se yon gran kado, tanpri rete avèk mwen. Pou lavi m ou se yon gran kado, m pa ta renmen yon jou pou ta ban m do. Bondye tèlman bon pou nou, chak jou n soti nou antre, anba gras li pwoteje n. Li pa mande n pri pou sa, okontrè li fè nou gras la. glwa. Glwa pou Bondye ki nan syèl la. Glwa pou Bondye ki nan syèl la. Na, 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 na. Li merite, li merite tout glwa. Li merite, li merite. Menm lè sa bon, lè sa pa bon. Li merite tout glwa. Li merite. Eh oui, mesdames et messieurs, de retour après la pause, nou sot odisyone salmiste Naomi Sanon nan glwa pou Bondye ki nan syèl la. Konbyen moun ki kwè ke Bondye merite tout glwa pou sa l fè pou yo, sa l fè nan lavi yo? E mwen menm mwen kwè ke Bondye pa ka konpare, menm jan otè a chante li di, oh non, Bondye m nan m pa ka konpare l. Si w kwè sa, di amèn. Alelouya. Trè byen, trè byen, jan n sot di talè a, moman rive, moman rive pou nou kapab rantre nan koze a, manman koze a, se pale de punchline yo. Èske w prè? Èske w prè? L'âge véritable, celui qui compte, ce n'est pas le nombre des années que nous avons vécues, c'est le nombre des années qu'il nous reste à vivre. Wi, se sa, se sa, menm jan yo konn di l dabitid, yo toujou di ke profitez le temps pendant qu'il est temps. Sa vle di ke tout tan ou wè ki pase yo, c'est le passé. Tout sa w pa t gentan fè nan tan pase, ou pap ka retounen ladan l ankò. Sa k konte se tan ou rete pou viv la. Se sa k fè tout sa w gen pou w fè, se fè l pandan ou jwenn tan, pandan moman ou wè a. Fè tout sa w kapab fè nan tan sa a ke w gen devan w nan la. Ebyen, se sa k fè yo di laj veritab. Vrè laj ou, se tan ou wè w ap viv la, la avèk tan ou wè w rete a, ke w pa konnen an. Ebyen, Bib la pral di nou konsa ke jèn, pwofite, rejwi de jenès ou, pwofite de tan. Ok, ebyen se pa kite tan pase dans le vide. Tout sa w wè w ka fè jodi a, pa ranvwaye l pou demen. E sesi, avan menm ke lè pa w la pral rive, w ap gentan fè anpil bagay e poukwa pa, w ap reyisi oubyen sa w te gen nan tèt ou kòm vizyon oubyen kòm rèv, ebyen w pa ka pa atenn li lè w konsidere ke moman m gen la jodi a la, tan m wè a la, tan m wè m ap viv la la, avèk tan m poko konnen ke m rete pou m viv la, ke sèl Bondye k konnen l, ebyen m pwofite fè tout sa m gen pou m fè ladann, m pa kite l pase dans le vide, m pa kite l pase an gaspiyaj, m pa kite l pase nan bak domino. Wi, ou ka jwe domino, nou pa di w pa ka fè yon lwazi, nou pa di w pa ka fè yon anbyans, yon ti je, non, men w pa ka fè tout vi w nan bak domino, met fèy nan bouch, fè sesi, fè sela ba, tandiske w pa regle anyen pou vi w. Laj ap moute, e lè w ap gade konparativman avèk yon lòt jèn ki gen menm laj avè w, eksplwa l gentan fè, ou menm ou pa fè l. Ou menm ou pa fè l jiskaske w mouri, ou pa reyalize anyen. Menm kite w pa kite anyen, omwen yo ta site non w. Aprann e itilize tan sa ou gen la a pandan w ap viv la ou wè a. E pa gade sou tout laj ou pase deja. Laj ou pase deja, sa pa regade w, sa pa kado w. Laj ou pase deja, erè w te fè dans le temps, sa pa bay grand konsiderasyon a sa, men bay plis konsiderasyon avèk tan sa ke w ap viv jodi a la. E bay plis konsiderasyon avèk ti tan w rete ke w pa konnen, ke sèlman Bondye konnen lan, ebyen, w ap fini pa wè ke tout tan k te pase ou pa t gentan regle anyen yo, nan ti tan ou rete a la, w ap gentan fè anpil, anpil bagay. Se sa l ye. Sa fè di w l'âge véritable, celui qui compte, se li k konte pou nou. Se sa, se jou n ap viv la la, avèk jou nou gen pou nou e viv ankò avan menm ke, menm jan yo toujou di, son twonpèt nou sone oubyen lè lè a rive pou rantre nan letènite byennere oubyen nan letènite malere, sa pral depann de poukisa w travay, ok, men avan w ale, ebyen, se swa w te byen travay oubyen w te mal travay. Ebyen, mezanmi, konsèy la se ke pwofite de tan. Tout jèn, tout granmoun, pa di a m twò granmoun, gen granmoun k al lekòl ki fin aprann a tèl laj, a 40, a 40, wè sa m vle di w, 45 an, yo, y ap fè etid toujou. Pa di ou menm, ou menm ki a flè daj, ki gen 30 an, ki gen 25 an, o, tan pase sou mwen, m p ap gen tan. M pa, m pa, non, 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 non. Non, non, pa di sa, paske nan nenpòt laj ou ye a, ou ka reyisi. Nan nenpòt laj ou ye a, ou ka fè anpil bagay depi w met nan tèt ou ke sa k pase a, se pa li k konte pou mwen. Vrè sa k konte a, se ti tan m rete a la, ban m pwofite fè anpil bagay ladan l. Nan chak lè, chak segonn k ap pase, gen anpil bagay ou ka gentan fè, men si w kite l pase dans le vide, ebyen, tan sa, l ap pase an ven jiskaske w ale, ou pa regle anyen. Yes, se sa. Bien sûr, bien sûr, n ap tou rantre nan dezyèm punchline nou, n ap tou rantre nan dezyèm punchline nou, ki toujou pale de laj, men li menm li te di konsa, l'âge n'est jamais qu'un rôle dans le théâtre du monde. Hein, les jeunes se veulent plus vieux et les vieux plus jeunes, et nous meurt, tous meurent et tous meurent de n'avoir pas été. Men koze, men punchline, mezanmi, men punchline gen pou tout moun, gen pou granmoun, gen pou jèn, gen pou timoun, e gen pou tout moun nèt alawonnbadè. M te di nou sa, wi, m te di m pote pou tout moun, m pote pou tout kouch, m pote pou tout kouch sosyal, m pote pou tout moun an jeneral. E ou menm ki santi ke punchline sa yo fè w plezi, ou renmen yo, pa ezite poze kesyon, pa ezite di wi m renmen emisyon an, m renmen punchline sa yo, yo fè m byen e m pran anpil konsèy ladan yo. An nou antre dirèk non, an nou antre dirèk, l'âge n'est jamais qu'un rôle, laj pa janm yon wòl nan teyat mond lan. Le pourquoi? Se paske si l te yon wòl, ebyen li t ap fini pa akonpli. Men lè w ap gade jèn yo, y ap di w ke yo menm yo pa jèn. Anpil dèfwa, m pa konn si w konn rankontre sa sou chemen w, jèn yo souvan di w, mwen m pa jèn, m se yon granmoun ki nonm, granmoun ki nonm. Jèn yo bezwen granmoun, yo bezwen vye, pa egzanp, yo di w, men lè w ap gade vye yo menm, yo bezwen jèn. Sa vle di ke jèn nan kontante l a gen yon vif dezi pou l granmoun anvan lè. E ou wè sa, anpil ti jèn de nos jours, e olye yo kontante yo a fè des choses que jèn ta dwe fè, de pran de tan pou etidye, yo gen, lè sa memwa yo frèch, yo ka fè plis etid, yo ka fè yon seri de bagay, yo ka aprann, met konesans sou yo, yo ka eksplwate yon seri de bagay, yo ka fè des travail dur labeur, men w ap wè yo plis evakiye nan plezi, yo plis evakiye nan yon seri de bagay, kote ke jenès yo ap pase dans le vide, wè sa m vle di w, oubyen jèn nan la ou ta di l, ann al nan fòmasyon, ann fè yon sesi, ann fè yon sela ba, ann pran yon ti lwazi, ann fè yon seri de bagay, li di w non, mwen menm e granmoun ki nonm, granmoun ki nonm, li konpòte l tankou granmoun, li mache tankou granmoun, li fè sa granmoun ta dwe fè. Ebyen m ap di w sa an verite, san ke jèn sa li pa konn si l ap gen tan wè laj sa ke li menm l ap konpòte l ladann nan. Li pa konn si l ap wè laj granmoun nan. Ay, paske li pa konn konbyen tan l rete, ebyen, si l ta menm ap pran sant laj sa ke l ap pran, l ap pran fòm li anvan lè a. Ou wè sa m vle di w? E sa fè m gon bagay m toujou di, e lòske jèn nan li pretann li granmoun, li pran fòm granmoun, li mache tankou li fè sa granmoun ta dwe fè, li antre nan yon seri de eksperyans ke l potko dwe antre avan lè, ebyen, nan lè pou l ta granmoun, l ap ti granmoun, e nan lè pou l ta ti granmoun, bon, sa, li ka gentan mouri, li ka gentan tout bagay nèt. Ou wè sa m vle di w, paske li pa jere kò a jan pou l jere l, li pa jere tèt li, lespri l, panse l, jan pou l jere l, ebyen, l ap voye tèt li ale pi vit, pi bonè. Ou wè sa m vle di w? Ebyen, se sa, yon laj ke l poko konn si l ap atenn li, epi li gentan ap konpòte l ladann, li gentan ap konpòte l kòm tèl, olye ke li pran le plèzi a fè sa ke l dwe fè nan laj li ye a. Epi granmoun yo menm yo bezwen jèn. W ap wè gen anpil granmoun yo gen foli fè sa ti jèn ap fè. Sa fè menm jan gen teyori nan peyi nou, e ki papa, nèg ki ta dwe gen madanm, yon bagay, e a ti jèn yo vin poste. Sa vle di ke jèn yo, yo pa vle granmoun, non granmoun yo di yo pa vle jèn, yo pa vle granmoun, aksepte granmoun nan, e wè nèg la gon cheve blanch k ap pouse la, li nwasi l, li nwasi l. Oubyen yo ta di l, yo ta rele l granmoun, li joure w, li joure w paske l di non li menm e ti jèn li ye, jèn l ap jèn. Ti jèn li ye, mezanmi di w, lefè pa mande Bondye, l gon ti mwayen menm e ti jèn l ap pran, a ti jèn l ap kwaze, a ti jèn l ap fè yon seri de bagay, e se sa ki egziste nan sosyete nou an la, e zokiki, e fenomèn zokiki, fenomèn madan papa, enben se li menm ki egziste nan sosyete nou la. Jiskaske yo ka mouri, yo p ap janm retounen jèn, paske tout sa ki gentan pase dans le passé, ki te gentan fèt dans le passé, ou p ap ka rantre nan pase ankò. Yon sèl fason ou ka rantre dans le passé, bon, sa se yon dimansyon espirityèl, nou p ap rantre ladann, nou p ap rantre ladann, paske Jezi Kris pral bay legliz la otorite, li pral ba l manda, li di dans le temps passé, dans le temps à venir et dans le temps présent, nan pwofondè, lajè, longè, p ap ka gen otorite sou legliz la. Sof legliz la ka rantre dans le passé, al fè yon liberasyon, rantre dans le passé, al brize yon chenn, rantre dans le passé, al kraze yon otèl, epi ou tounen ankò dans le présent. Men ou menm an swa ki pou tounen nan vi ou te ye avan, ebyen li nètman enposib. Ale w prale. Ou mèt wè ou gen 50 an, w ap pran pòz jèn ou, ale w prale. Ou gen 60 an, ou gen 70 an, w ap pran pòz jèn ou paske ou gen yon ti mwayen, ou gen yon sesi, ou pa vle konsidere kòm tèl, aksepte sa w ye a, ebyen ale w prale, tande. Ebyen jiskaske w ale, ou p ap janm tounen jèn ankò, ou p ap janm tounen ti jèn ankò, tande. Nan may ou ka toujou genyen l, ou abiye byen, ou gen kòb, ou wè sa m vle di w, depi yo wè w, yo wè yon ti jèn, non. Men w p ap janm ka retounen nan 29 an, ou p ap janm ka retounen nan 30 an ankò. On sèl fwa, une bonne fois pour toutes, ou te pase 30 an, enben 50 an w lan e moute l ap moute, tande frè m, moute l ap moute. Lesansyèl, kisa konsèy la di nou mezanmi? Kontante nou avèk sa nou ye, nan espas nou ye a, nan epòk nou ye a, nan tan nou ye a, ebyen, kontante nou avè l pou n fè sa n dwe fè nan tan. Pa kite l pase an ven. Paske ou menm jèn k ap di ou se granmoun, ou bezwen granmoun oubyen ou se granmoun avan lè, enben ou kite tan jenès ou a pase w, gen yon seri de bagay ou pa t gentan fè, pa met nan tèt ou ke w ap gentan, w ap pral tounen ladann pou w refè l ankò. E granmoun ou wè w gen foli granmoun nan, ou pa konn si w ap gentan wè granmoun sa, e pwofite fè tout sa w dwe fè nan tan w wè a. Ebyen de menm pou nou granmoun, pa met nan tèt nou n ka tounen nan 20 tan, n ka tounen nan 30 an, n ka tounen nan 28 an ankò. Nou pase, nou pase nèt. Kontante nou avèk 50 an nou an, kontante nou avèk 60 an nou an, respekte tèt nou, menm jan nou dwe tout moun respè, ebyen viv etanke tèl, lespri w ka toujou jèn, ok? Sètadi ou bay konsèy o jèn, ou fè yon seri de pwogram a jèn, ou ede jèn, ou wè sa m vle di w, men pa met nan tèt ou w ap retounen jèn ankò, paske se granmoun ou ye, e ale w prale, kontante w de ale a yon fason aske lè w prale pou w byen ale, jiskaske ou arive egzekite tout sa w dwe egzekite. Èske nou konprann sa m vle di a? Sa vle di ke aksepte jenès, jèn aksepte jenès ou. Ou menm granmoun aksepte vyeyès ou. Ebyen se konsa nou va fè diferans, nou va fè yon bon vyeyès, yon bon jenès jiskaske nou pap regrèt. Ebyen se sa wi nou te pote pou jodi a, nou te pote pou jodi a. Ebyen nan pwochèn emisyon ke nap genyen, nap pote 2 lòt punchline pou ou. Ebyen pa ezite poze kesyon, pa ezite di wi m renmen emisyon an, pa ezite abòne avèk paj la, pataje ak tout zanmi w. M te kontan pou m te ansanm avèk ou. Remèsye tout moun tou ki te branche e ki pral ede yon lòt moun branche. Pa ezite fè sa. Tchao.